Bonjou, bonswa tout abòne nou yo, depandan de moman nou pral gade videyo sa. Ebyen, jodi a Kolibri TV pote yon videyo pou nou, kisa l ye? Li pral montre nou kijan nou kapab retire kap nan cheve nou, kijan nou kapab kenbe cheve nou pwòp e an sante. Ok? Ebyen, nou pral montre nou kijan nou kapab fè sa. Ebyen, pou nou fè sa, kisa n ap bezwen? Kòmsi n ap bezwen chanpou. Gen moun ki sèvi avèk nenpòt chanpou. Kòm mwen menm, mwen pou montre nou, sa se chanpou mwen sèvi, ok? Ebyen, kisa n ap bezwen ankò? N ap bezwen zonyon, ok? Mwen te tou rache l pou nou. Ebyen, kisa n ap fè? N ap pran chanpou a, n ap ouvri l, epi nou pran zonyon an, m ap montre nou. Sa se chanpou a, ok? M ap pran zonyon an, mwen mete l ladan l, ok? Ann swiv ansanm avè m. Ok? Sa depan de cheve moun nan. Nou, si kòmsi moun nan gen anpil cheve epi li gen gwo bidon chanpou, li kapab pran yon zonyon, ok? Kòm mwen menm, ti bidon sa pa tèlman gwo, mwen pa fin koupe yon zonyon, ok? Mwen pran yon bò zonyon. Mwen byen di nou, kòm bidon an pa anpil, pa gwo, eskize. Mwen jis pran yon bò zonyon, mwen koupe l. Ok, nou wè jan m koupe l. Epi, lè nou fin mete zonyon, nou fin koupe zonyon byen koupe. E nou pa koupe l gwo, non. Nou ka pran nenpòt zonyon, men zonyon sa, li pi bon, ok? Zonyon sa vrèman bon anpil, zonyon koulè sa, ok? Nou ka pran lòt, nou ka itilize lòt la tou, men sa pi bon. Si nou fè l avèk sa, li pi mye pou cheve a, li pi bon pou cheve a, ok? N ap fin mete l, rete yon ti kras, n ap mete l, ok? N ap fin mete tout. Nou konnen se pa sèlman manje yo manje zonyon. Nou konnen zonyon vrèman bon anpil, anpil. E mwen di nou sitou pou zonyon koulè sa. Li vrèman bon anpil. Ok. Kounye a la, mwen fin mete tout zonyon m. Kisa m ap fè? Si nou vle, pou m di nou sa tou, si nou vle, nou pa bezwen mete l nan ni chanpou. Kòm gen moun, y ap sèvi avèk yon sèl chanpou, chanpou a tou, li tou rens, li tou chanpou. Ok? Si, kòm si la, nou gen yon sèl, sa, mwen menm, sa se youn, sa se rens lan, ok? Sa se rens lan, sa se chanpou a. Mwen menm, m chwazi mete l sèlman nan chanpou a. Ok? Epi, lè m fin mete l ladan, kisa m ap fè? M ap sekwe l. Ok? Pou m fè tout anba a jwenn. Ok? M byen sekwe l. M sekwe l, mwen sekwe l. Ok? Pou tout kò boutèy la ka jwenn. Ok? Kounye a la, mwen fin mete l ladan. Ok? Kounye a la, lè m fin mete l ladan, kounye a la, m ap mete l yon kote. Ok? Ou pa sèvi avè l touswit, non. Ou mete l yon kote, si kòmsi ou konnen ou pral lave cheve w samdi, epi ou fè sa depi, ou fè l depi nan lendi, jis pou ka, kòmsi pou chanpou an ka byen, pou zonyon an ka byen rasi nan chanpou an, ok? Paske gen moun, cheve yo tèlman gen kap, yo pa konn kisa pou yo fè, pou yo retire kap la nan cheve yo, ok? Mwen menm pou byen di w, cheve m te gen anpil kap. Ok, kounye a la, mwen chwazi mete l nan sèlman chanpou a, m pa mete l nan rens lan. Ok, depi chanpou a gentan genyen, mwen pa oblije mete l nan rens lan. Ok, mwen byen di nou, ou gen dwa gen yon sèl, gen moun nan ki achte chanpou a, chanpou a tou ansanm avèk rens lan ladan l. Se pa pwoblèm, ou ka annik mete l ladan l. Ok. Paske gen moun tou, apre sa, bò tèt yo kale anpil. Yo jis rete, pafwa gen moun ki di se estrès, bagay sa yo. Chanpou sa a vrèman, vrèman itil ou. zonyon, sitou pou zonyon an. Nou konnen zonyon se pa sèlman manje yo manje zonyon. Zonyon fè nenpòt bagay, kèlkeswa bagay la ansanm avè l. Men sitou pou zonyon sa. Li vrèman bon anpil, anpil, anpil. Ok zanmi m yo. Ebyen zanmi m yo se ti videyo sa mwen te pote pou nou pou m kapab montre nou kijan nou kapab kenbe cheve nou an sante e pou nou kapab retire kap nan cheve nou. Ok. Ebyen mwen di nou mèsi, m ap mande nou. Moun ki abòne avè nou pou la premyè fwa, m ap mande w kapab ban nou yon like, epi m ap mande w kapab pataje videyo a bay yon zanmi nou, yon fanmi nou, pou yo kapab konn kijan pou yo retire kap nan cheve yo, pou yo kenbe cheve yo an sante. Ebyen mwen di nou mèsi, mèsi anpil, babay, a la pwochèn. Dakò zanmi m yo? M ap di mèsi a tout abòne m yo ki te pran tan yo pou yo gade videyo yo. Nou di nou mèsi pou sa. E m ap di tou si ou nouvo sou chèn nan, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye. Mwen di nou mèsi, mèsi, babay, a la pwochèn.